Amis, frères et sœurs, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. D'une façon spéciale, salye nou nan non Jezi gen tout pouvwa. Bon dimanche, bonne adoration dans le Seigneur. Anvan ke nou antre nan mesaj pawòl Bondye a, nou pral antre dan lapriyè. Gwo Bondye, ou menm ki plase anwo nèt nan syèl la, nan non Pitit ou Jezikri, nou beni non w, nou di w mèsi. Se pou non w beni sou tè a, menm jan ke l beni nan syèl la. Padone peche nou, menm jan nou padone frè nou ki fè nou mal. Akonpaye nou, kache nou, kouvri nou, ranpli nou avèk gras ou. Ke volonte w swa fèt, beni nou, fè nou gras. Tanpri, fè nou pase yon bòn joune dan le Seyè. O non de Jezi, o non de Jezi. Amèn. Matye chapit 26, le vèsè 10 jisko vèsè 13. Jezi vin konnen sa yo t ap di. Li di yo konsa, Poukisa n ap fè fanm lan tout lapenn sa a? Se yon bèl bagay li fè la wi pou mwen. Paske pòv yo, n ap toujou genyen yo avèk nou. Men mwen menm, nou p ap genyen m pou toutan. Lè li vide odè sa a sou kò mwen, li tou benyen m pou lantèman mwen. Sa m ap di nou la a, se vre wi, toupatou sou latè, kote y a anonse bòn nouvèl sa a, y a rakonte sa fanm sa a te fè tou pou yo pa janm bliye li. Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Sijè mesaj mwen pou maten an, regle afè w avèk Bondye, kite yo pale. Regle koze w avèk Bondye, kite yo pale. Maten an, sa ke w gen pou fè a, fè l. Maten an, sa ke w gen pou fè devan Bondye a, fè l. Se Bondye pou fè plezi, se Bondye pou satisfè, se Bondye pou bay tout ou menm maten an. Anpil dèfwa nan gad sou moun, ou pa fè sa Bondye mande. Anpil dèfwa nan gad sou moun, ou pa fè sa Bondye ap tann nan men w lan. E gen anpil nan nou maten an, Bondye ap tann yon bagay nan men nou. Gen anpil nan nou maten an, Bondye ap tann yon bagay ekstrawòdinè nan men nou maten an. Men nan gad sou moun, sa moun ap di, sa moun panse, sa moun pral imajine, fè nou pèdi yon pakèt bagay maten an. Regle w afè w ak Bondye, ou pa bezwen konn sa moun pral di. Regle w afè w ak Bondye, pa gad sou moun maten an. Antan Jezi te Betani, lakay Simon, nonm ki te gen maladi lalèp la, yon fanm pwoche bò kote l, li t ap pote yon ti boutèy fèt ann albat, plen ak yon odè ki te koute byen chè. Pandan Jezi te chita bò tab la, fanm nan vide tout odè a sou tèt li. Lè disip yo wè sa, yo pa t kontan menm. Yo di, Poukisa tout gaspiyaj sa a? Yo t ap kapab vann odè a byen chè yo te bay pòv lajan. Disip yo pa t di sa sèlman paske yo te bezwen lajan non, men yo te di sa tou paske yo te vle imilye fanm nan. Yon fanm konsa pa t gen dwa fè yon bagay konsa, paske fanm sa a se te yon fanm movèz vi, se te yon fanm ki t ap fè sa ki mal, se te yon fanm ki pa t gen plas li pou l te apwoche bò kot Jezi. Maten an, lòm pale, fè sa ke w gen pou fè a. Yo kritike w, fè sa ke w gen pou fè a. Yo aji yon fason ki pa fè w plezi, kontinye travay. Paske sa ki enpòtan maten an, prefere w pa fè lòm plezi, ou fè Kris plezi. Prefere w pa fè lòm plezi, ou fè Kris plezi. Prefere w pa fè zanmi plezi, ou fè Jezi plezi maten an. Jezi vin konnen sa yo t ap di. Li di, Poukisa n ap fè fanm lan tout lapenn sa a? Se yon bèl bagay li fè la wi pou mwen, paske pòv yo n ap toujou gen yo avèk nou, men mwen menm, nou p ap gen m pou toutan. Gen de bagay w ap fè, lòm p ap dakò. Gen de bagay w ap fè, zanmi p ap dakò. Gen de bagay w ap fè, y ap kritike w, men pou Bondye li gen anpil enpòtans. Pou Bondye li gen anpil valè. Pou Bondye li vo kichòy. Men maten an, sispann gade sou moun. Sispann panse avèk sa moun pral di. Men regle afè w avèk Bondye. Maten an, m konseye chak frè, chak sè ki pral tande mesaj sa a. Regle afè w avèk Bondye. Depi Kris pran plezi, fè l. Depi Kris kontan, fè l. Depi l ap fè Bondye plezi, fè l. Lè li vide odè sa sou kò mwen, li tou benyen m pou lantèman mwen. Sa m ap di nou la, se vre wi, toupatou sou latè, kote y a anonse bòn nouvèl sa, y a rakonte sa fanm sa fè, yo p ap janm bliye li. M swete maten an, Bondye fè w gras. M swete maten an, Bondye akonpanye w, Bondye kouvri w, e l kapab fè w konnen, regle afè w avèk Bondye. Ou pa bezwen gade sou sa moun ap di. Ke le Seyè vou benis maten an. Mèsi Seyè pou gras ou, mèsi pou amou w, mèsi pou privilèj ke w ban nou. Beni nou maten an, fè nou gras. Beni chak moun ki pral tande mesaj sa. O non de Jezi. Amèn.